pou, non. Towo, towo, towo gen bagay. Pou bagay la, towo gen bagay. Ou jèn, pito kon granmoun pafwa, wi. Ou konn sa? Men kòb la nan men wi. Sa kon cho konsa? M pa cho, men sa. Ah. E pa pou mwen pot kòb la? Sa gentan pran twòp lè. Sa vante, wi. Ou pa wè? Mezanmi, madam nan gen bagay sou li. Bon, madam nan, mwen vin apiye w nan men la, m pral mennen w ka ton Wowo. Sèlman ou pran lajan m sou mwen pou mennen m kay ton Wowo. Paske m konnen vagabon nou ye, lè nou nan yon zòn, nou se flannè zòn. Jan m wè w la, jan m wè w la. Jounen klè, jounen m klè, jounen m klè. Ou pa, oh, a monchè madam nan. Oh, a monchè, pa fè sa. N ale, vin apiye w nan mi an la, m pral mennen w kay ton Wowo. Si moun sa e pa moun k ap vòlè kòb nan zòn yo ye. Mwen kanpe la. Kanpe la. Kanpe la, m ap mennen w kay ton Wowo. Zanmi! Gade yon fanm ton Wowo gen nan men l, mesye. Kote w rive la? Waw! Ton Wowo a jèn jan, men, ou wè la? Rive m rive bò kot ton Wowo la, m ap fè sèt la, wi. Tann mwen la. Pa okipe w, m ap vini. Kèt! Pou di m pa ta tou fè yon ti kòb sou ton Wowo la tou. Jan ton Wowo di m li anvi wè fanm sa. E siman sa, e fanm sa l t ap pale m nan. Pa gen pwoblèm. M gentan fè kòb sou fi a. Ton Wowo ann ale. Ou gen bagay nan men. Ton Wowo! Ton Wowo! Wo, wè m, m tounen, m tounen. Wi, ton Wowo, ton Wowo. Leve monchè. Leve nan jaden monchè, gade. Leve menn. Leve, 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 leve. Met gason sou ou. Met gason sou ou. E pa talè, e pa fèk talè ou te di m konsa ou gon fanm ou anvi w anpil? Sa di wi. On zòzwa. Sa di wi. Ou pral mouri. Ti madan. Woy. M tande sa. Ah, ou pral tande sa. Ou pral mouri. E pa sa, e pa sa. Ti zòzwa te di m ou anvi wè a. Wi, wi, wi. Wi, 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 wi. Ou te di m ou anvi wè ti zòzwa? Wi, wi. Li gen bèl ale, wi. Li gen bèl ale, li kout. Nèg kraze m, li gen bèl cheve nan tèt li tou. Wi, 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 wi. Woy, ton Wowo, m sot kwaze yon fanm. Wi, wi. E, men, e pa nan zòn nan non, fanm sa ye. E, ki bò l ye? Monchè. Ki bò l ye? Ti bò l ye, kote l gentan rive la? Oh, e mwen sou moto m te la, m t ap flannen. E, ou te lwen, wi? Wi. Kounye a la menm ton Wowo, fanm nan pran mach, e moto pou l ap vin la. Ok, ok. L ap vin la. Wi, wi. M vin ansanm avè l, wi. Men se kòb moto a la, m poko peye. Ou poko peye moto a? M poko peye moto a. Ebyen, bay peye moto a, gason. Moto a deyò a. Bay peye moto a. 300 dola. Eh, 300 dola? M sot lwen, wi. Se pa sa. 300 dola, ton Wowo. Bon, m al peye moto a, wi. Wi, bon, m al peye. Se pa, ou konn tonton gen lajan. Ah, mwen konn tonton gen lajan, mwen. M al peye moto a, yeah. M ap pot fanm nan ba ou kounya la, ton Wowo. Ok, gason. Yeah, yeah. Gade kòb, gade kòb. M fè, ban mwen. Men, men, men. Hou! Ton Wowo, m ap vini. Yeah. M pa t ap antre avan non, lè w ap antre nan lakou moun fò w pridan, se mèt lakou a pou w antre avan. Oh, kòman fè se mwen menm ou fè antre avan? Oh, oh, ki pwoblèm ki, ou pa gen anyen prive w la non? Pa gen anyen prive w la. M pa menm konn si se lakou ton Wowo pou w mennen m la, se pa nan baz ou mennen m la. Madam nan, sa w ap di konsa la? Kote pou m chita la? Chita, chita. Alèz kò w, alèz kò w, alèz kò w, alèz kò w. Nou pa gen chèz? Nou pa gen chèz. Nou e nan jaden ton Wowo ye wi. Sa w gad kòman w fanm bèl mesye. Poze w. Yo, mwen pral fè ton Wowo. Ton Wowo! Fanm nan vini. Wi. Bon madam nan, bèl fanm tankou w, bèl fanm kreyòl tankou w. Sa k genyen? Tèt chaje. Genlè pou kòb wa ton Wowo. Pou kòb? Non, relasyon nan pa baze pou lajan. Oh. Tonton m granmoun li ye wi. Kòman? Granmoun li ye. Menm jèn fanm ou ye. Oh. Sa k pou dwe pa tèt li w ap kale pou pot ba yon lòt nèg. A vle di, li granmoun, li granmoun li pa ka pran jèn fanm? Oh. Si jèn fanm nan pran l e tèt li l ap kale pou sa? Pa sa tou menm. Ou genlè pa konn gou bouch ou tou menm. Kòman m pa konn l lan? Ou k ap chwazi yon moun pou mwen? Ebyen chwazi yon moun pou mwen. Oh, m konn avèk vagabon an nan lari. Ton Wowo pa bwose dan. Ton Wowo pa bwose dan. Li pa penyen. Ton Wowo santi chi. Hein? Epi ou menm ou antre anba ton Wowo, jan w santi bon, ou bèl, ou anfòm. Epi ou antre anba ton Wowo. Talè, jan w fè konn bagay sa w ap di ton Wowo? Djòl ton Wowo ap koule bave. Poko janm wè bouch li ap koule bave. Bon, menm lè bouch li t ap koule bave, m pa santi twal anba bouch mwen. Chèche l, Ayiti bave a. Ou renmen sant santi si yo. Ou konn ap pale de santi maya, pye ton Wowo pa santi maya ankò non. Ay santi, gade bèt ki mouri nan pye ton Wowo. Fòk ton Wowo pa, li pa janm benyen tou, santi l rache. Oh, li gen pou l vin la, w ap wè. M pa kwè, bagay sa pa bagay. Gade, li te met ti blòdè pou pran, wi, renmen avèk yon vye granmoun. Sa ka fè Ebyen m pa t konnen. Ou pa t konnen. Se yon blòdè la pou m ta pran menm. Mwen menm m pa di blòdè. M pa di blòdè. E pa m te di bagay pale menm, wi. Hein? Ti bagay pale menm. Oh, men ton Wowo. Men ton Wowo vini, gade. M kite w. Ton Wowo, m kite fanm nan pou ou. Vin bay ou. Vin fout kòlè Ti Wazo. Ti Wazo, vin fout kòlè m di w wi. Ti Wazo, tounen Ti Wazo pale mal wi. Se ki sa l di la, hein? Bon, Ti Wazo di nou p ap fè, w ap. Ti Wazo, Ti Wazo, Ti Wazo. Ou wè ou menm pou li di bouda m si wi. Ou wè bouda m di tou wi. Ti Wazo di sou bay sa sou mwen. Wi, Ti Wazo di se mwen ki wi. Ou m pa bose. Men mwen m vle jan, mwen m pa gen pwoblèm pou m mache bòs ba ou, mache sa ou la e mouda si w la. Ban m di w nan cheri, bouda m pa kase non. Bouda m gon tou wi, m gen de tou nan bouda m wi. Ou gen tou nan mouda w vre men yo. Men tout sa yo se tou. Ou gen tou. Men m pa gen pwoblèm ak tou a, m gen egwi m ka koud yo pou mwen menm. Bouda m pa kase non. Sa bon sa, m santi a nan mouda w. M gen tou wi. Men menm lè sa pa menm pot mouda w nan figi m konsa. Wi, wi.